fè bè nou, nou fè pòch nou, nou plen pòch nou, nou di nan 10 an, nan 20 an, nan 50 an, nan 60 an, pitit pitit nou pa gen dwa pòv ankò. Sa vle di depi nou fè sa, nou fini. Depi lè eleksyon, nou gon pèp ki pa ki gen memwa kout. Lè eleksyon, nou pa wè, nou pa tande, nou retounen ankò bay kleren, bay 1000 goud pou nou al kraze peyi Dayiti. Nou menm popilasyon peyi Dayiti a, m ap wè eleksyon ki gen pou fèt 2020, 2021 oubyen 2022, ki gen pou l fèt la, m ap wè si n ap retounen nan moun sa yo ankò. Èske n ap aksepte menm bagay sa yo depi moun nan vini l ba nou fo pwomès avèk chobiz pou l vin pran peyi a ankò pou l ap kraze l, hein? Si n ap dakò bagay sa e nou menm kilè n ap sispann mete espwa nou se yon viza pou nou jwenn? Nou toujou gen yon sèl espwa, vwayaje, vwayaje, vann ti tè nou te genyen, vann ti kay nou te genyen pou nou vwayaje al lòt kote pou lavi miyò. Alòske souvan, kote nou vwayaje n ale a, si nou te nan peyi nou, nou t ap fè biznis, nou te gen mwayen, gen travay pou nou travay, moun sa yo pa ta ka rive nan pye nou. Lè w Ayiti gen yon pakèt bagay y ap fè w wè, se pa ditou vrè lè w rive nan reyalite a epi w wè se sou manti yo te ye. Yo te wè se sou manti. Gade kòman nou konn ap gade nan fim Jack Bauer, nan Jack Bauer, 24 èdtan kwono, yo moutre w avan yon viris vini, yo gentan fè tout mwayen pou yo jwenn solisyon pou li. Imajine w dat kowona la depi mwa mas. Depi mwa mas moun ap mouri tankou lapli nan Etazini. Avril, me, jwen, nou an jiyè, pako gen anyen. Brezil li menm kounye a pou vin kouwone, menm prezidan Brezil pran nan kowona. M pa bezwen di w ki eta bagay sa ye, nan ki nivo li ye. E pou sa m ap mande w menm silvouplè, silvouplè, pran anpil prekosyon, m pral lage, m t ap fè yon ti live inèdtan. Lè a prèske rive. Ok, inèdtan prèske rive. N ap di tout moun mèsi ki anba live la, ki kòmante. Ki kòmante nou di w mèsi dèske ou te monte. N ap di w mèsi ki monte vin kòmante. Kisa peyi sa ye menm? Kisa peyi sa ye? Kisa nou menm ki nan peyi a? M ap mande ou menm ki nan peyi Dayiti, fò nou fè anpil efò, fòk nou fè anpil anpil efò pou nou wè si nou ka soti peyi a kote l ye a. Pou nou wè si nou ka bay peyi a yon lòt direksyon. Ok? Mwen mande w, fò w renmen peyi w, aprann renmen peyi w. Depi nou menm ki se paran, lè n ap grandi timoun yo, ap fè timoun yo renmen peyi yo. Fè timoun yo renmen peyi yo, pou yo ka toujou sonje, onore patri yo. Ewo nou yo ki te goumen pou endepandans. Toulèka nou, lè nou rive, lè nou rive, nou di tout moun ki t ap gade nou mèsi. Mèsi, nou la pou demen si Dye ve pou yon lòt live. Ok, n ap di tout moun mèsi anpil, mèsi anpil. A la pwochèn, nou la pou demen. Ok, bizou. Li gentan lè. Nou di w mèsi anpil. Mèsi a tout zanmi m ki monte.